enstale batri nan moto, nan veyikil, nan veyikil a batri. Ann swiv avè m. Sa se batri yo ki an seri. Wi. Swiv, sa se batri yo ki an seri. Ok, sa nou wè a la se kab yo. Ok, se kab yo ki vini. Epi men batri yo. Ok, sa se tout moto. Sa se tout sistèm mwen gentan enstale deja. Ok. Sa se tout sistèm mwen gentan enstale deja. Ok, ann al swiv. Ok. Mwen pral kòmanse. Men woulon yo. Ok. Mwen pral kòmanse. Ok. Ann swiv avè m. Ann ale. Ok. Sistèm moto sa, li pran 5 batri. 5 batri an. Ok. Nou wè? Epi nou enstale l. Nou enstale l. Nou vise l. Nou swiv. Nou wè m vise l. Ou pran dezyèm pwent la, ki wouj la, ou mete l nan pozitif la. Ok. Epi, ou enstale l. Lè w fini, ou fèmen. Ok. Nou fèmen yo. Nou pati pou dezyèm kab la. Si, pa bliye se batri w ap mete an seri avan ou konekte. Fòk ou mete batri yo an seri avan ou konekte. Ou pran kab nwa al nan negatif la. Ok. Ou pran dezyèm nan. Se pwent wouj la. Ou mete boulon an. Ok, lè w fini, ou fèmen. Sa vle di la, gentan gen 3 batri ki an seri. N ap swiv, kounye a m pral mete katriyèm batri sa an seri. Ou pran l. Swiv. Ok, swiv. La, nou gentan gen 3 batri ki an seri. Swiv. Swiv wi. Ou mèt swiv toujou. Kounye a la, m pati pou katriyèm batri a. M pral met, pou senkyèm batri a, dij, m pral mete an seri. Ok? M pral met senkyèm batri a an seri. Pa bliye, lè w ap fè sa yo, fò w vrèman pridan, paske si w pa vrèman pridan avèk li, ou gen dwa mal konekte l la, sa w tande a la, moto a esploze nan men w. Ok? Sa se senkyèm batri a ki pral rete, pral rive an seri. Ok? La, 5 batri sa yo rive an seri. 5 batri sa yo, yo chak gen 12 volt. Yo chak gen 12 volt, li egal avèk 60 volt. Chak batri sa yo gen 20 anpè. Sa vle di, 20 fwa 5 egal 100. Ok, 100 anpè, moto sa se 100 anpè. Epi plis 60 volt. Ok, moto a gen 60 volt. Ok, kounye a la, sa se yon fuse. Ok, sa se yon fuse pou si ta gon chòk. Ok, pou si ta gon chòk pou l ta tou koupe fuse lan pou sistèm moto a pa gate. Kounye a la, m pral enstale fuse lan. Ok? Ou enstale Fuse lan. Ok, swiv. Ou enstale Fuse lan. Ok, lè w fini, ou byen sere Fuse lan. Fuse lan pa sipoze jwe anndan li pou l pa gen dega. Lè w fini, ou fèmen bwat Fuse lan. Ok, swiv mwen. Ou fèmen bwat fuse lan. La, menm ke l ta kole avèk fè la, li p ap gen anyen. Ok, ann swiv avè m. Kounye a, fan mwen yo, la, mwen prale mete, konekte moto a dirèkteman la. Sa pou fè, ou dwe konekte bòn plis la anvan, lè w pral konekte moto a dirèkteman. Ok, ou konekte bòn plis la anvan. Ok. Sa e bòn plis la m konekte. Ok. La bòn plis la konekte. N ap swiv. Kounye a, men tèminal mwens lan. Ok, men tèminal mwens lan la. Li sipoze rive la. Ok. Li sipoze rive la pou l konekte. Ok. Lè w ap konekte l, pa enkyete w, l ap fè yon bri paske konpitè ki sou li a, li gen yon konpitè ki sou li ki vrèman pwisan. Lè li pran kouran, li sere kouran jiska 2 zèdtan. E konsa tou, lè l ap pran kouran, li pran l sovaj tou. Ann ale, w ap wè l fè yon bri la. Swiv pou mwen. Wè? Wè l fè yon bri? Depi l fin fè premye ti bri a, epi lapè. Epi ou mete boulon an. Ok. Ou ajiste boulon an. Epi ou sere. La, 5 batri sa yo an seri. Pou sistèm moto sa. Ok. Pral montre nou. La, m fini. M pral montre. La sistèm nan. Li vini avèk remote control, li vini avèk kle tou. Ok, mwen montre w. Mwen tire l. Swiv mwen. Men remote control la. Lè w peze sa 2 fwa, moto a ap limen. Oh, moto a limen. Wè, sa e doub sinyal ki te pase. Epi m retire. Ok, fan mwen yo. Epi, lè w peze sa, ok, moto a etenn. Ok? E konsa tou, ou gen dwa fè l fonksyone avèk kle tou. Ou pase kle w, e konsa tou, moto a pati. Ok? La a, wè la, depi w fè yon ti move la, m pral montre w. Wè moto a kouri? A batri sèlman, li pa pran gaz. Lè w bezwen fè atras, li gen yon bak, li gen yon bouton, w ap tande. Limyè bak li limen nòmal. Epi, ou fè bak. Wè? Moto a fè bak. Ok? N ap swiv toujou. Lè nou fin fè sa konsa, pa bliye, m ap montre nou sistèm moto a. Men li. Sistèm moto sa, yo vann li. Yo vann li, yo fè l pou mwen menm, pou granmoun. Pou mwen menm, pou granmoun yo fè l, paske moun ki pa tèlman ka mache. Yo fè l, ok. W ap wè sa la, li gen 3 kousen. Yon gwo, yon piti, epi sa vle di sa, moto sa fèt pou yon fanmi konplè. Yon timoun devan, yon moun ap kondwi, epi yon lòt moun dèyè. Ok? Sa, moto sa sòti, pa bliye moto sa, sistèm moto sa sòti 2020. Se nan tès pratik mwen ye, epi mwen di fò m fè l konsa pou nou. Pran tan nou, pran san nou. Wè li, men sistèm li. Sa se yon lòt sistèm toujou. Ok? Se yon lòt sistèm toujou. M ap moutre nou kòman l fonksyone, paske m te gentan enstale batri sa yo. Ok? M gen pou m moutre nou kòman l fonksyone nòmal. Ok? Ok, men. Wè la? Se toutafè nòmal, ok. Ou depase kle a, li sèvi kon kontò tou. Wè? Li limen, se toutafè nòmal. Epi, ou etenn. Ok? Ebyen, swiv mwen, rete swiv mwen, rete swiv mwen pou m montre nou kòman sistèm yo fonksyone. Nou nan 2020, ok, nou nan 2020. Sa ankò se yon moto ki fèk vini la, ok. Te gen yon ti pwoblèm tou piti yo pote l vini, ki pou repare. Mwen menm m pral fè pratik ladan l epi m ap repare l. Tèlman konpayi a kwè nan mwen, yo lage l ban mwen pou m repare. Antoulèka, m te montre nou kòman yo enstale batri nan moto. M abòne ak paj lan, m ap di nou abòne ak paj lan. E pi devan, m pral montre nou kòman yo enstale batri nan moto sa yo. Ok, sistèm sa a. Li vrèman pèfòman, m pral montre nou kòman yo enstale batri ladan l. Ok, m pral montre nou kòman yo enstale batri nan sistèm sa a tou. M pral montre nou kòman yo enstale batri nan sistèm sa a. Ok, sa vle di majorite moto ou wè la a, se moto elektrik yo ye. Ok, se moto elektrik yo ye. Baw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.